Se misyon nou sa, fò konprann pi byen reyalite politik, ekonomik e sosyal peyi a. Mentnan, avan n ale sou. Èske w si yo pa deplase? Non, yo pa deplase. Check, check, check. Deplase, yo pa deplase. Check, check, check. Non, non, non. Deplase pou antre la tout. Yo deplase, yo pa deplase. Kalite pawòl k ap pale la, Robert Matin. Ok. Avan n ale sou Gabriel Fortuné, an nou gade sa ki ka pase nan kesyon 7 senatè, 13 depite yo. E fòk mwen di nou ke antretan, Guy Philippe, yo retire l nan prizon l te ye a Florida, yo te mennen l Pennsylvania, kounye a Guy Philippe New Mexico. New Mexico se yon kote k cho oubyen frèt? E plis sekirite. Èske li cho ou frèt? Misye pi alèz tou. Paske m ap ba w enfòmasyon, m ap ajoute yon enfòmasyon sou Guy Philippe. Ki, kòman w panse yo rele misye nan prizon kote l te ye Pennsylvania? M pa konnen. Senatè. Senatè de la République. M ap pale w tout moun, lè m ap pale w moun anndan tout sekirite, tout gwo sekirite, tout gwo chèf anndan, senatè. Sa di misye gen privilèj l ap viv la anndan prizon an. Guy Philippe se nèg ki gen plis privilèj kote l te ye a. Li se yon lidè e yo konsidere misye kòm yon senatè. Kòm yon senatè, yon lidè. Il est traité en tant que tel. Il est traité en tant que tel. E mwen, gen moun k al wè misye ki alèz, ki chita ansanm ak misye k ap pale. Tande senatè. Y ap trip sou misye. Sa vle di ke, sa vle di ke, non, se pa trip, Ezayi, Ezayi, se pa trip. Y ap trip sou misye. Non, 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 fòk ou konnen, fòk ou konnen istwa Guy Philippe. Se pa vre. E lè w wè gouvènman ameriken, menm si l ba w yon djòb, menm si l ta ba w yon djòb, lè w fè yon ak, li onore w. Selon, selon chanblen ki te la a. Wi. Se pa yon plezantri li ye. Maten, lè w sòti de 9 an w tonbe a 4 an, yo retire 5 an pou mwen, sa vle di sa? Misye ap desann. Kolabore. Non sèlman kolabore, men sepandan, sa w bay kòm enfòmasyon, yo verifyab e verifye. Nan prizon an tou, depi w gen yon bon konpòteman, e y ap eseye. Sa se yon detay, Ezayi, Ezayi, Ezayi. Guy Philippe, Guy Philippe se yon nèg ki onore. Mentnan, mentnan, fòk nou konnen ke si gouvènman ameriken te vle arete Guy Philippe, tout bon yo t ap arete l deja. Wi, wi. Mentnan, enfòmasyon l bay yo, Ezayi, se ke se de bon enfòmasyon ke yo ye e ke yo pwouve yo, yo jwenn yo. Epi yo di misye, pa gen pwoblèm, kòrèk, ti mal, nou kòrèk, nou kit. Epi y ap bay misye pwoteksyon, y ap bay misye, y ap bay tout privilèj. Misye se yon lidè. Misye se yon lidè. Yo kontinye ap tout valè misye bay. E di ke misye bay. E Louko, ou konn sa gen, misye si tèlman fè spò, misye se yon nèg ki gwosi, plen. Sa di ke Guy Philippe ou wè ki te piti, ki ta pral antre nan palman, e pa menm Guy Philippe sa. Ok. Mentnan, avan n ale sou kesyon Gabriel Fortuné deklarasyon l lan. Mwen sot di n toutalè a, se ke lis sa a, 7 senatè e 7 depite a, selon premye enfòmasyon ke m te ba nou an, e demann lan se ta pou ta leve iminite senatè avèk depite yo. Yo ka mennen ankèt sou yo. Pa arestasyon, epi yo ka mennen ankèt sou yo. Men nou konnen isi, depi yo retire iminite w, pa anyen ankò. Sa di ke yo ka arete w nenpòt ki lè. Sa se menm lis KEP te soti a wi. T ap mennen ankèt nan tout peyi a wi. Wi, mennen ankèt sou yo. Se KEP wi. Se pa de moun ki yo pa, tande koute. 7 senatè, e pa moun yo pa konnen di. E bay tout moun de peyi a konnen. E sa m di w, se, men se KEP ki te di, men tèl, epi l ap mennen ankèt. Sistèm jidisyè a konnen tou. Epi tou pran ankèt la paske nèg yo bezwen antre nan bagay pèmanan. Kòrèk, vwala. Mentnan, gen yon kesyon pou nou poze tèt nou. Yon kesyon pou nou poze tèt nou. Paske si se sou baz majorite a ke prezidan an genyen e ke yo ta mande l pou l ta travay avèk majorite a pou leve iminite 7 senatè avèk 13 depite, enben, espri de kò la, kote l ye? Louko. Solidarite parlemantè. Si genyen yon solidarite parlemantè ki manifeste anndan an, sa k pa pase? Le Sénat s'érige en haute cour de justice. Ah bon? Depite a senatè ka jodi a antann yo pou yo jete Jovenel wi. Épée Damoclès la ki se le dossier de l'Ukraine. Denkilpasyon. L ap retounen sou tab. Premye bagay Esaü. Madam, mesye, madam, mesye, konprann byen wi sa k ap di a maten an. O Sena, o Sena, depi w rive nan Sena a, la, li ka pli fasil. Nan chanm depite, l ap pli difisil. Se sa. Madam, mesye, men sa fè ke nou di maten nan emisyon Maten Deba, si Jovenel Moïse fè ane 2018 la, si l pase etap sa, l ap fè 5 an. Paske nan dosye sa, kote ke lis sa, kote yo ta mande pou li travay avèk majorite a, pou l leve iminite 7 senatè avèk 13 depite, m p ap ba nou manti, depite yo avèk senatè yo ka antann yo, epi yo di, bon, e. Alò, kesyon an, depite a gen dwa pou l di konsa ke, o bon, pou m al fè sa pou yon moun, wi, ki sa m pral jwenn? Non, men, pa menm fè sa, tande, pa menm fè sa. Men, nèg la gen dwa di, m nan majorite, m pa t janm jwenn anyen. Vwala. Jodi a pou m fè sa, mwen, m pa gen pwoblèm non, pye m pa mare. Kisa m ap jwenn? E pann yo pral pann on frè l la. E pann yo pral pann on frè l la. E koure yo pral koure on frè l la, yon kòlèg li a. E gen depite. Konprann byen wi, madam, mesye. Gen depite ou pral mande pou l fè sa, gen dwa ke depite ki pi bon zanmi l lan ladan l. Epi, wi, ladan l. Ah, lè w tande m di w konsa ke nan chanm depite li pli difisil ke o sena. Men, o sena li pli fasil. Men nan sena tou, nan sena tou, ou ka jwenn, ou ka jwenn. Men bagay, men kòm yo pa anpil, kòm yo pa anpil, ou ka jere bagay la pli fasil. Chanm depite. Donk vwala donk le danger qui est là pour mesye Jovenel Moïse, malgre ke gen majorite. Ok? E sa se yon dosye n ap swiv isi an nan emisyon Maten Deba. Alò ke le monde entier konnen w gen majorite w, e majorite w toujou fidèl ansanm avè w, tout sa w bezwen, li bay li, men atansyon. Kounye a, men blan mande w fò w arete, fò w arete. Ou gen dwa pa jwenn majorite a nan sa a. Monchè, gen yon nèg ki antre nan Sena a, yon senatè. Misye antre nan Sena a, se nan machin l al dòmi anndan Sena a. Ah wi? Ben wi, avèk lapolis. Li al dòmi. DCPJ ap prepare l pou l al pran misye. Ak tout BLTS. Ah bon? Atò, BLTS ak tout mesye DEA yo ap tann BLTS pote nonm nan ba yo. Misye al nan machin polis. Misye antre nan machin polis. Misye antre nan machin, l al dòmi sou konplisite kèk lòt otorite. Nan lakou Sena. Nan lakou Sena a misye dòmi pou l te ka prete sèman. Ou wè entèvansyon Ezayi fè a, l ap pèmèt nou fè yon lòt refleksyon. Èske kounye a nou ka di mank dentèlijans ki te chape Guy Philippe la, ki fè ke li pa t al pran sètifika l epi pou l te fè yon jan. Il a été trahi. Wi, mwen pral vin sou wi. Il a été trahi. Mank dentèlijans la ki fè yo arete Guy Philippe, èske l pa vin bon pou peyi Dayiti? Ah, trè byen. Èske ou wè ki kote m ye la? Trè byen, trè byen, trè byen. Louko Désir, m pral di w yon bagay maten an la. Se Guy Philippe la k ap mennen nou vè yon netwayaj. Netwayaj. Louko Désir. Wi. Èske w konnen pou listwa e pou laverite? M te genyen lajan sou tèt mwen pou m al fè entèvyou avèk Guy Philippe. Kòman lajan sou tèt ou? Oh, oh. Louko Désir. Lòt jou la, wi. Ah, ah. Pandan ou te nan siyal la, wi. Louko Désir. Vous avez été accroché par quelqu'un. Louko Désir, ou wè peyi sa a? Ou wè lè w site non yon nèg nan yon dosye. Si w pa ka di wi, pa di non. Men li p ap di Si w pa ka di wi. Li p ap di ki kelken. Si w pa ka di wi, pa di non. Pa di non. J'ai été approché. Voilà. Ann ale, ann ale, Esaïe, poko wi, poko. Ok, tu as été approché, ann ale, ann avanse. Approché. Ann avanse, Esaïe, ann avanse. Pour organiser une interview fleuve avec Guy Philippe, de façon pou yo arete Guy Philippe. Ok, tu as été approché par qui? Ah non, attention. Secret d'État. Ah, secret d'État. Ah. Ou la sonje. É vre? Wè, wè, la gon rezon d'État. Non, kòmsi pou moutre w kòmsi ki peyi a ye. Le monde menm, le monde. Non, wi, voilà, voilà. Le monde. Merci beaucoup. C'est le monde. E m pran responsabilite sa m di w maten an. E konsa le monde fonctionne, se sa. Sa vle di ke fò w pa jwe. Ekoute, ou wè afè Guy Philippe la? Se pa tout ti bagay konsa senp li ye. Wè, se pa yon ti dosye piti. Èske w konprann? Ok. E yo tcheke plizyè nèg nan sektè pa m nan. Nan sektè laprès la. Nan sektè laprès la. E de fèt. Se devan radyo yo pran l. Woy! M p ap di anyen ankò. E maten, ah, Ezayi. Ezayi, rekòmanse m, rekòmanse m. Mesye avanse. Non, m fini. Mesye avanse. Avanse. Louko avanse. Louko Désir, m p ap di on mo ankò. Rekòmanse mwen. Louko avanse. L'arrestation de Guy Philippe, se pa yon senp afè li ye. Ou wè bay sak sou li maten an? Se pa yon senp afè li ye. Te gen gwo lajan, ok, pou jounalis ki mete sou tèt plizyè moun, pami yo des journalistes, des policiers ki pwòch e pwòch Guy Philippe, des camarades de combat misye, pou pran misye nan pyèj, pou arete misye. Donc, tu as été, Guy Philippe. Tu as été approché pour Approché. Réaliser l'interview fleuve e pou mare Guy Philippe. E ceci dit, mwen menm m pa nèg kòmsi k ap aksepte nenpòt bagay. Il est l'un des nôtres, Guy Philippe. Eben. Ansyen kòmandan lapolis. Donk yo t ap chèche jounalis ki pou te fè entèvyou sa a. Zanmi m, Guy Philippe pa arete konsa konsa. Et de fait, il a été arrêté devant une station de radio. Voilà. Mèsi anpil, Esaïe César. W ap swiv emisyon. Maten Deba. E enfòmasyon enpòtan m ap ban nou maten an. Le sénateur Youri Latortue pa enplike nan afè dwòg. Sa l ye? Le sénateur Youri Latortue pa enplike nan afè dwòg pou lèzameriken. Ah, ok. Se pa dosye dwòg k ap regle avèk Youri Latortue ak lèzameriken. Youri Latortue pa nan dwòg. Alò, ou pa, e pa Louko k di, e pa Louko k di, mesye Youri Latortue pa nan afè dwòg, non. E pa Louko k di sa, non. C'est-à-dire, selon les Américains, selon le dernier procès qu'il a eu, n'est-ce pas vrai? Pou les Américains. Li genyen, mesye Mesure. Mesure, wi, mesure, wi, mesure li te genyen nan pwosè a. Se sa, hein? Wi. Ki te akize l afè dwòg. Li genyen nèg yo an Frans. Trè byen. Pou les Américains, Youri Latortue pa nan dwòg. Misye genyen nèg yo. Se lòt dosye k ap regle. N ap vin pi devan sou bagay sa, yon lè konsa. Ok? Donk, n ap swiv dosye sa pou n gade ki jan prezidan Jovenel Moïse, 1, à la demande, en fait, du Core Group, l'international, l'ambassadeur américain actuellement en fonction, e sou baz enfòmasyon ke m te ba nou toutalè a, sou kesyon lis sa, ki jan l pral konpòte l. E ki jan le parlement tou, li menm tou, li pral reyaji. Sa se yon bagay pou nou swiv anpil. Donk, dans les jours à venir. Ok. Mentnan, mwen di n toutalè ke lentènasyonal. Louko, ou konn, wè, ou fè, ou pale de palman, nou pale de palman an. Ou konnen ke gon ekip depite ki deja ap reyini pou, m pa konnen, pran desizyon pou Guy Lafontant pa la. M pa kwè bagay sa ap rive le 20 non, mas. Reyinyon m konnen k ap fèt deja. Ann antre ladann kounye a. Pa bliye m te di n toutalè a ke deklarasyon Petro Caribe a, pa gen bagay konsa pyès, l ap fè tout sa l konnen pou l kanpe dosye sa, pou l fini a dosye sa. E de fèt ke l fè. M te pale n toutalè a tou, fèt entènasyonal la, kòman li resevwa mesaj sa. E pozisyon ke genyen jodi a fas a ce comportement du président de la République. Yo antann yo la pou okenn peyi pa prete Ayiti yon dola. Toutotan ke dosye Petro Caribe a, li pa evakye. Ebyen, sa k pase? Jodi a, li konfime ke prezidan Jovenel Moïse, depi toujou, gon pwoblèm de kominikasyon. Kominikasyon nan tout sans. E se kominikasyon ki pa bon ki fè ke jodi a, li nan sitiyasyon sa. Ebyen, men il faut réparer tout ça. Comment réparer tout ça et comment donner un autre signal à l'international? Oh, yon sèl fason, Louko. Ki jan l ye? Premye minis lan. Ah, men vwala. Ebyen, pou repare sa, ki sa k pase? Ou pa wè ke Gabriel Fortuné pran devan? Ah. Nou genlè panse ke se konsa, konsa Gabriel Fortuné, majistra Okay la fè deklarasyon, li di ke, 1, fò ke Jacques Guy Lafontant demisyone, kite pouvwa le plus vite possible. 2, dosye Petro-Caribe a a été mal apprécié par le président de la République. Ah, atansyon. Ou wè enfòmasyon sa ou bay la, mwen menm m ap voye yon alèt o parleman ayisyen. Konprann byen wi. M ap mande frè m palemantè, le Sénat, Chanm dè Depite, sa pou yo fè a yo menm, pou yo pran vizibilite a, responsablite yo. Non, l ap fèt deja. Fè l, non, se pou yo fè l avan on kòmand. Il faut que popilasyon an pa okouran se on kòmand. Ekoute, wi. Paske se yo menm ki gen djòb sa a. Eben, se pou yo fè l. Se majorite a, on kòmand ap ye kanmenm. Mentnan, ann al gade kiyès ki Gabriel Fortuné. Paske pa bliye ke Gabriel Fortuné se yonn nan pi gwo politisyen ke n gen la nan peyi a. Youn nan yo. Gabriel Fortuné c'est un ayant droit dans ce pouvoir. Ah wi. Ok? Bon zanmi Jovenel. Gabriel Fortuné se pa yon nèg tanm di Nado ki pa ka gade ni Michel Martelly ni Jovenel Moïse nan je. Non. Okontrè, ni Jovenel Moïse ni Michel Martelly, yo gen pou yo tande, pou yo rete à l'écoute de Gabriel Fortuné. Wi, se yon fen politisyen. Ebyen, sa k pase? Il y a une entente quelque part. Gon antant quelque part entre Jovenel Moïse, Gabriel Fortuné et misye Joseph Michel Martelly sur le message à envoyer à l'international sur la question de Petro-Caribe. Men pa bliye tou, Gabriel Fortuné, ebyen, sa pou konprann si w fè kominikasyon. Li pale de bilan de 19 mwa. Sa pou konprann, jodi a c'est un bilan d'adieu. Ah wè. Se sa pou konprann wi. Dayè, si w ap fè bilan, ou pa ka fè bilan ni pou 11 mwa. Ou ka fè bilan 6 mwa, ou fè bilan 1 an. Men depi w nan fè bilan 19 mwa, m p ap ba w manti, se yon bilan d'adieu. Li konfime ke jodi a, Gabriel Fortuné, l ap trè difisil pou se pa li menm ki se pwochen premye minis peyi a. Chwazi. A wè, bon. Chwazi. Ou ka met chwazi a. Wi, prezidan gen dwa chwazi l epi li pa pase. Trè byen, ou ka met chwazi a. Men jodi a, lentèvansyon, la sortie de Gabriel Fortuné, se ankò pou fè entènasyonal konnen ke prezidan petèt te ka mal aji, paske lè l di ke dosye Petro Caribe a, prezidan te mal apresye l, li pa ka fini konsa. Se mesaj ke pouvwa a voye bay entènasyonal la pou di, nou pa bezwen fatige nou, ne vous inquiétez pas. Tout bagay sou kontwòl. Men pou nou rive la tou, Jacques Guy Lafontant doit partir. Et il a été clair. E se la m vin konfime avèk ou Pierre Martin dans tout ansanm de reyinyon k ap fèt avèk diferan depite, senatè, e se te jisteman nan pèspektiv pou yo entèpele premye minis lan, pou yo kapab ba li yon vòt de non konfyans e pou yo kapab chanje premye minis lan. Men mentnan, nan ki timing sa pral fèt? Kòman l pral fèt, antouka n pa konnen. Men nou menm isi an nan emisyon Maten Deba, se analize n ap analize. Paske la opozisyon ki nan chanm lan pral pèdi. Opozisyon ap pèdi. Paske l ap nwaye nan majorite a. Men se klè paske majorite a kounye a la. A non, a non. Se pa fòk la pozisyon de l'opposition au parlement, fòk yo pa kite yo nwaye. Wi, anndan majorite a. Anndan majorite a. Lè yo pral, lè yo pral voye premye minis lan ale. Paske fòk yo devan yo menm. Il faut que se pa lidèchip majistra a, ou ko pale la a, pou pèsepsyon an montre se prezans oubyen sòti majistra a k pouse palmantè yo. A, lè sa a, se feblès yo y ap montre. Men jodi a, anfèt, ki di majistra di pouvwa, kòman di. Wi, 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 wi. Paske kanmenm. Wi, wi, men kanmenm, kanmenm, se palman ki gen obligasyon pou fè sa. Fòk ou pa kite pèsepsyon pou popilasyon an wè se yon lòd oubyen se majistra k konseye w. Wi, men li gentan twò ta. E donk kòm palman. Yo pa dwe kite l fè deklarasyon, paske ekoute, jodi a la, ki fè n ap, poukisa n ap analize deklarasyon, paske deklarasyon deja fèt. Mentnan fò w wè jodi a, nèg ki vin gen tout fòs la, e Gabriel Fortuné ye. Paske non sèlman pouvwa sa, li se yon erandon anndan pouvwa a, e jodi a se li k ap sove Jovenel Moïse nan sitiyasyon sa. Se li k ap sove pouvwa a nan sitiyasyon sa. Paske si de fèt, o nivo de la majorite, yo antann yo pou yo voye Jacques Guy Lafontant ale, e de fèt, Dosye Petro Caribe a, ou ka wè ke pwobableman prezidan fè yon lòt nòt soti pou di ke vwala yo pral, m pa konnen, yo ankouraje kou sipèryè dè kont. Gon bagay ki fèt nan dosye Petro Caribe a, enben kiyès ki pral premye minis peyi a? Se Jacques, se Gabriel Fortuné. Men sèl bagay pou n konnen se ke la a, gen gwo politik k ap fèt la a. Gen gwo politik k ap fèt la. E emisyon Maten Deba, Se emisyon jisteman wè ke ki konprann politik la e k ap fè w konprann politik la. N ap fon e sa fè nou di ke emisyon Maten Deba nou pa an afè avèk fanatik ni nèg ki rechiyan. Men emisyon Maten Deba nou la n ap gade peyi a ansanm. E nou la pou nou bay laverite, ryen ke laverite. E pa bliye, nan peyi nenpòt ki lè, e sitou si ou se yon moun k ap fè mal a peyi an, pa bliye nenpòt ki lè verite ap soti kanmenm. Verite ap soti kanmenm. Mwen te di dènyèman nan emisyon sa ke Guy Philippe sera de retour et il est au courant de ce qui est, de ce qui s'était passé lors de son arrestation. E li konnen ke se pa san rezon ke arestasyon l lan se devan yon stasyon radyo ke l te fèt. Il est au courant. E ce matin encore, Esaü fè nou revelasyon an. En tant que journaliste, il a été approché par quelqu'un d'importance qui était en fait au pouvoir, faisant partie du haut état-major du pouvoir en place, ki te ofri l fè yon entèvyou avèk Guy Philippe. Yo te kapab arete Guy Philippe. Esaü la, l pa mouri, men la, li nan emisyon Maten Deba. E ofisyèl ki te ofri l kòb la, ki te nan gouvènman an, c'est un ministre, ki te ofri l li. E kòm jounalis konsekan, li di ke l pa ka fè djòb sa a. Le ministre est là, li poko mouri. Guy Philippe la, l poko mouri. E tout moun konnen ke jisteman yo te arete Guy Philippe devan yon stasyon de radyo. E Esaïe se te pami yonn nan jounalis ke yo te apwoche jisteman, yo te ofri lajan pou te envite Guy Philippe vin nan radyo a pou te arete l jisteman devan radyo a. Esaü a refusé. Il a refusé. Et à l'époque, on présentait ensemble l'émission Bon Signal sur Radio Signal. Madam, mesye, nou konn rès la deja. Nou konn swit la deja. N ap avanse.